Pwovèb pa bò isi fè konnen maladi pa tonbe sou pyebwa, se sou kretyen vivan l tonbe. Sitou pou yon peyi tankou Ayiti. Èske w konnen gon gwoup viris ki menase mond lan? Yo kòmanse bay gwo pwoblèm nan peyi Lachin. Gwoup viris sila a pote non kowonaviris, ki bay yon maladi ki kòmanse avèk yon ti rim e ki ka vin bay gwo maladi pi grav tankou nemoni epi menm debouche sou lanmò. Prekosyon pa kapon. Si w santi yon lafyèv ki pa janm vle tonbe, tous, nen bouche, gòj fè mal, difikilte pou respire, pa neglije ale nan lopital ki pi pre w la pou verifye si se pa kowonaviris. Pandan w ap repoze w, bwè anpil dlo, pran medikaman pou tèt fè mal ak lafyèv. Si moun lan poko gen 19 lane, pa ba l ibipwofèn oswa parasetamòl. Lave men w byen ak savon ak dlo tyèd oubyen dezenfektan ki gen alkòl, kenbe men ou ak dwèt ou lwen je w, nen ak bouch ou, evite kontak sere ak moun ki enfekte yo. Lè n ap touse, itilize yon mouchwa oubyen ponyèt nou. Prensip sa yo ak kèk lòt ankò ka anpeche nou pran ak bay kowonaviris. Zòrèy pa dwe pi long ke tèt. Tande epi aplike pou kowonaviris pa met dlo nan je n ak nan je fanmi.